Bonjou, bonswa tout fanatik Tilandeng Tube yo, nou santi nou kontan, nou santi nou rejwi a chak fwa nou ansanm avèk ou sou gran chanèl sa ki se Tilandeng Tube pou nou sèvi w. Sa fè nou kontan, sa fè nou byen. E nou pa ka pa remèsye fidèl abòne nou yo. E nou pa ka pa remèsye w fanatik nou yo ki toujou like, ki toujou abòne ak chanèl lan, ki rete fidèl e ki toujou pataje yo. E moun tou ki toujou kite yon kòmantè pou ankouraje nou, sa fè nou di byen. E sa ba nou fòs, sa ba nou kouraj pou nou kontinye, pou nou kontinye ba w sèvis, kontinye fòme w, kontinye ba w distraksyon, kontinye enfòme w e kontinye e ba w plis sèvis paske se pou ou n ap travay. E nou ap mande ou menm ki nouvo sou chanèl sa, pa ezite abòne, pa ezite like, pa ezite pataje. E pa ezite kite yon kòmantè pou nou. Paske a chak, selon kòmantè ou yo, nou kapab konnen ki nouvo videyo pou nou fè, nou kapab konnen kisa pou nou korije, nou kapab konnen ki erè nou te fè. Nou renmen w anpil, si nou ka rive jiske la, jodi a, se gras ak ou. Ou kontribiye anpil pou nou rive kote nou rive jodi a. Nou pa ka pa remèsye w. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou patisipasyon w, mèsi anpil pou fason ke ou menm ou ede nou avanse avèk chanèl sa. Ebyen, ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap ba w yon ti tan, n ap pran poz pou w kapab abòne, pou w kapab like, e kontinye ede nou pataje. N ap tounen pou nou kapab vin kontinye ak videyo a. A toutalè. Nou retounen pou nou kontinye vin pale w de 12 bagay ou dwe konnen pou grandi chanèl YouTube ou a. E ou menm ki petèt se videyo sa w ap gade, li ap ekstrèmman enpòtan pou ta gade nimewo 1 an, pou ta gade nimewo 2 a jiska nimewo 3 a, yon fason pou kapab sezi e konprann ki 12 bagay ou bezwen konnen pou chanèl YouTube ou a kapab grandi. Nou bay 2 nan chak videyo yo, nou bay 2, se sa k fè nan videyo sa jodi an, n ap bay 2 lòt, yon fason pou videyo an li menm li kapab pa twò long. Sa vle di ankò, l ap enpòtan pou ke ou menm ou al gade nimewo 1 an, nimewo 2 a, nimewo 3 a, sou 12 bagay ou dwe konnen pou chanèl YouTube ou a ka grandi. Ki premye bagay ke n ap wè jodi an? Jodi an, youn nan bagay ke ou bezwen pou chanèl YouTube ou a ka grandi, li rele avoir un objectif. Anpil moun jodi an ki chwazi fè YouTube, gen moun ki fè YouTube paske yon zanmi yo fè YouTube, yo fè l tou. Paske mennaj yo fè YouTube, yo fè l tou. Madanm yo fè YouTube, yo fè l tou. Men li enpòtan pou ke si w chwazi yon YouTuber jodi an, si w chwazi fè YouTube jodi an, li ekstrèmman enpòtan pou genyen yon objektif. Paske si se pa emosyon w fè l, si se paske ou wè anpil moun fè l, ou fè l, oubyen si se paske mari w fè l, ou fè l, si se paske madanm ou fè l, ou fè l, oubyen ou wè yon zanmi w fè l, ou fè l, se si e sèten. Ou kapab rive nan wout, ou dekouraje. Ou kapab rive nan wout, ou bay vag, paske pou fè YouTube, li mande pou gen yon objektif. Paske gen yon pakèt bagay ou pral jwenn, ou pral rankontre nan chemen YouTube lan, fòk ou gen detèminasyon, fòk ou gen yon objektif. Paske yon moun ki genyen yon objektif, se yon moun ki bezwen detèminasyon e pou l kapab reyalize objektif sa a ke li menm li genyen an. Sa vle di ke si w gen yon objektif, objektif lan kapab motive w. Si w gen yon objektif, objektif lan ka ba w plis detèminasyon pou kapab rive kote w vle rive a. Si w pa t gen yon objektif pou chanèl la, si w pa t genyen reyèlman yon bi kote w vle rive, ebyen se si e sèten ou kapab kanpe nan wout. Lè w gen yon objektif, li ekstrèmeman enpòtan, paske toutotan w pa atenn objektif ke w genyen an, alò ou p ap sispann goumen, ou p ap sispann travay, malgre difikilte, malgre sa ke ou menm ou kapab rankontre nan pakou an. Nòmalman, e ki objektif ou pou chanèl YouTube ou a? Mwen menm k ap pale avèk ou an, objektif mwen vrèman gran nan YouTube. E gen anpil moun petèt, paske yo tande gen posibilite pou yo fè kòb sou YouTube, tout moun ap kouri, y ap vin fè, yo kreye yon chanèl YouTube pou yo kapab fè kòb. Men se si e sèten ke n ap fè w konnen, wi, gen posibilite pou fè kòb, men li pa sèlman sa, e li pa twò fasil tou, jan anpil nan nou konprann ke nou pral kouri al fè kòb sou YouTube. Li enpòtan pou gen yon objektif pou chanèl la, se ki kote w vle rive avèk li. Mwen menm, youn nan objektif ke m genyen ki ap pale avèk ou la, pou chanèl YouTube mwen an, se premyèman, pran plak YouTube lan. Pou mwen menm, se rive atenn somè sa. E se si e sèten, yon moun ki gen yon objektif konsa, kèlkeswa ou pran tan, kèlkeswa sa ou ta rankontre sou chemen YouTube lan, m panse, toutotan w pa atenn objektif sa a, w ap kontinye goumen, w ap kontinye batay. Alò, ki objektif ou, ou menm k ap gade videyo sa a, pou YouTube, pou chanèl YouTube ou a? Li ekstrèmeman enpòtan e kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, ou bezwen yon objektif. Objektif lan li ap gide w, objektif lan li ap mennen w. Se objektif lan k ap pèmèt ou goumen, ou travay di, ou batay pou kapab rive kote ou menm ou vle rive a. Dezyèm bagay ke n ap wè jodi an, ou menm k ap fè YouTube, ou menm ki se yon YouTuber, dezyèm bagay ou bezwen pou jodi an, pou kapab grandi chanèl YouTube ou a, li rele Dakò Envesti. Nou vle fè ou konnen, ou menm k ap fè YouTube, li pa sèlman yon kote ou kapab vini pou fè kòb, men li mande pou envesti tou. Envesti nan achte materyèl, envesti pou gen pi bon imaj, envesti pou gen pi bon son, envesti pou bay pi bèl travay, pou travay ou a gen pi bon kalite. Lè sa a, w ap atire yon kominote, lè sa a, w ap ganye plis nan YouTube, paske YouTube bay anpil valè, anpil enpòtans avèk bon son, bon imaj, bon kalite travay. E imajine w, ou chwazi fè sinema sou YouTube. Se si e sèten, ou kapab gen yon pwojè ke ou menm ou pral fè, men nan pwojè sa a, li kapab mande nan yon sèn petèt pou gen machin. Ou menm ou pa gen machin, ou pa jwenn prete, posibilite k genyen an se ta lwe youn. Sa rele envestisman. Nan chak sèn yo, l ap mande pou w abiye. Ou gon dekò ou bezwen pran. Sa pral depann de sa ke ou menm w ap prezante nan sèn nan. W ap envesti kanmenm. Si sèn w ap jwe a, petèt se nan sinema, e petèt se nan restoran. Petèt tou se nan restoran, petèt se nan otèl, se si e sèten, l ap mande pou envesti. E li ap mande pou envesti nan seri de materyèl ke w ap bezwen pou kapab genyen yon bon kalite. Se si e sèten ke nou konnen lòm spesyalman, Yo renmen aparans. Tout otan ke imaj ou yo bèl, son bon, li atire plis kominote. Sa vle di klèman ke ou pa ka gen yon chanèl YouTube oubyen ou pa ka fè YouTube pou pa chwazi envesti. E nan antreprenarya, yo di pou rantre, fò envesti. Nan YouTube, ou kapab rantre e w ap envesti. Kèlkeswa jan sa ye, fòk ou dakò pou envesti. YouTube pa yon espas sèlman kote pou vini pou fè kòb, men li yon espas tou pou fè kòb la, fòk ou dakò envesti. Pa egzanp, ou kapab gen yon gwoup atis ki ap vin jwe avè w, ki ap vin patisipe nan yon pwojè, men y ap sòti lwen. Pa gen posibilite transpò. Ou oblije envesti. Sa vle di, zanmi m yo, fanatik Ti Landeng Tube yo, nou vle fè w konnen YouTube, li pa jan anpil nan nou konprann nan, li pa jan anpil nan nou pretann li an, men li mande tan, li mande sakrifis, li mande objektif, li mande konesans, li mande tou envestisman. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou, n ap kanpe la pou jodi an. N ap kwaze pou yon lòt nimewo sou 12 bagay ou dwe konnen pou kapab grandi chanèl YouTube ou a. Pa bliye ou sou chèn pa w la ki se Ti Landeng Tube. Nou renmen w anpil, n ap kwaze pou yon lòt nimewo. Tchaw.